Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè nou pral gade videyo a, m ap mande nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, paske nou gen anpil bèl bagay n ap pote pou ou, pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk chanèl la. Gen yon bagay k ap fè anpil pale anpil sou entènèt la, ebyen jodi an mwen menm mwen deside vin pale ansanm avè nou pou m kapab eklèsi nou de tou sa k ap pase yo, si se reyalite oubyen si se fo. Nou konnen Jina li menm semèn pase a li marye, ebyen gen anpil kesyon k ap poze, èske Jina vre li menm li marye? Nan yon pòs ke John, ke Bon li menm li fè, yo, fanatik yo t ap poze l kesyon èske li marye vre, paske gen anpil kesyon k ap poze, fanatik yo pa kwè si Jina li menm li marye vre, paske nou konnen nan aktris e aktè ayisyèn nou yo toujou gen fim k ap monte, toujou feyton, toujou gen feyton k ap fèt, enben sa k fè fanatik yo menm yo pa gen yon prèv vrèman ke Jina li menm li marye. Nou konnen Jina li menm li te rankontre ansanm avèk Bon nan yon fim ke yo t ap fè, enben depi lè sa moun yo te vin zanmi, enben ta sanble moun yo te toujou kenbe kontak, enben se sa k fè jodi a yo arive renmen e jiska mentnan maryaj yo a rete an kesyon, pa gen moun ki konnen. Gen anpil kesyon k ap poze sou kesyon maryaj Jina a, poukisa Anabelle pa ale, paske gen anpil lòt aktris e aktè ki te nan maryaj la, espesyalman MK ki te fè foto ansanm avèk Christie, ebyen gen anpil fanatik ki pa kwè, yo panse se kèk feyton k ap fèt. Waw, sa vrèman di. Anpil kesyon ap poze, poukisa Anabelle li menm li pa ale nan maryaj Jina, men nou konnen depi epòk pandemi an li menm li kòmanse nan mond lan, enben Anabelle ansanm avèk MK yo te deside travèse Repiblik Dominikèn pou yo te kapab al travay, enben se la tou pandemi an li menm yo te bare yo, enben yo te tou rete la, men jiska mentnan n ap pale a, m pa konnen oubyen si se vre, èske Anabelle li menm li te ale nan maryaj la vre, men nan epòk sa a la n ap pale a la, mwen konnen Anabelle li menm li an Repiblik Dominikèn. Bon, etandone tout moun ki te travèse ansanm avèk Anabelle yo, yo te ale an Repiblik Dominikèn, enben yo te retounen an Ayiti aprè epòk pandemi, aprè epòk sot pase a la, ebyen ta sanble Anabelle li menm li kontinye an Repiblik Dominikèn, paske gen yon pòs ki te fèt tou semèn pase a la, kote ke Anabelle li menm li ta pral fè yon casting, enben se te an Repiblik Dominikèn li te ba li. Se pou rezon pou lakèl ke Jina li menm li marye ansanm avèk Brown, enben se poutèt sa Anabelle li menm li pa vini nan maryaj la, epi gen anpil fanatik k ap pale, k ap di Anabelle pa mete pye nan maryaj la, paske gen anpil lòt aktris e aktè ki te nan maryaj la. Se poutèt sa nou pote ti foto sa yo pou ou, nou pote ti enfòmasyon sa yo pou ou, pou nou ka fè w konnen ke antre aktè e aktris yo pa gen okenn pwoblèm, antre Anabelle e ansanm avèk Jina pa gen okenn pwoblèm antre yo, se paske Anabelle li menm li pa prezan ki fè li menm li pa ale nan maryaj la. Gen anpil kesyon toujou k ap poze, èske Jina li menm li arive marye ansanm avèk Brown vre? Gen anpil fanatik ki rete an dout paske yo pa gen yon vrè repons sou sa. Ebyen jodi an la mwen deside vin pale ansanm avèw pou m fè w konnen wi se vre Jina li menm li marye avèk John, avèk Brown eskize mwa, paske Brown li menm li te fèk monte sou entènèt la la li t ap bay esplikasyon kote ke li t ap montre ke li menm avèk Jina vrèman yo marye, yo te rankontre depi lontan, depi nan yon fim yo t ap fè ansanm, ebyen 2 moun yo te vin zanmi, yo te kenbe kontak, ebyen se konsa tou lanmou youn pou lòt te kòmanse manifeste. Gen fanatik sou entènèt la ki t ap poze Brown kesyon èske vre ou marye ansanm avèk Jina? Brown reponn li di non m p ap ka reponn nou kesyon sa men m ap jis montre nou dwèt mwen. Men se nan menm moman sa Brown li menm li leve men l li montre l anlè enben te gen yon bag ki te nan dwèt Brown enben sa fè konnen ke vrèman e se asire ke li menm li arive marye ansanm avèk Jina vre. Pou tout fanatik k ap poze kesyon ki rete an dout ki pa konnen si Brown vrèman li marye ansanm avèk Jina enben jodi an mwen vin fè nou konnen ke Brown avèk Jina yo 2 a yo marye. Di kisa w panse nan videyo a paske nou gen anpil bagay nou pral pote pou ou, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la paske nou la pou nou enfòme w de tout sa k ap pase espesyalman lavi aktris yo e ti koze atis yo. N ap di w mèsi, abòne ansanm avèk chanèl la, nou di w mèsi paske w t ap koute nou, pataje videyo a pou l ka rive jwenn lòt moun ki te gen dout yo, m ap fè nou konnen ke aktris Jina e Anabelle 2 medam yo pa gen anyen antre yo, yo jis zanmi, y ap travay epi pou yon lòt pwojè, n ap di w mèsi paske w t ap tande nou, orevwa, m ale, babay, tchaw.